Enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Sonje m di nou ke malgre ke n ap kriye, men nou gon moun ki te fè nou ri. Donk, m avèk zanmi an sou liy nan la, zanmi ki te di e blan. Ah, ok. Go, go. Go you. Go, yeah. Misye twò anglè nan bouda misye kòrèk pou l esplike misye ke ou te nan touye a tou. E frè pa m, kijan w ye? M salye w wi. Nou anfòm wi Donk se Ti Kakito Nego Boy, Souffrance Hervis alyas Kakito Nego Boy, se yon reyèl plezi pou mwen jodi a pou m nan lakou Jakmèl. Kòm dabitid m toujou ale nan vil la men m pa gon abitid pale nan radyo Jakmèl. Jodi a la se yon plezi pou mwen pou m rankontre w ansyen senatè nou, se nèg lakay nou. Anfòm, Ayisyen parèy nou. Kisa ki pouse w lè w di blan go, go, go kisa? Go out. Go out. Bon, pwoblèm gen, sa ki ravaje kè m lè m te di blan sa a, lè m ap gade ke nou gen 5 prezidan ann Ayiti ki asasinen nan menm domèn nan, epi nou genyen Etazini ki swadizan di ke li menm se papa nou, nan sans, epi w ap gade prezidan asasinen nan sans sa a, kote pa gen okenn dezòd ki ka fèt nan Karayib la san ke Ameriken pa okouran de sa, m wè y ap vin fè sanblan ke yo menm se inosan nan antèman. Mwen menm sa te fè m nève ke m te oblije di yo demaske yo la, paske yo pa reprezantan anyen la, yo pa gen okenn pwojè pou nou, e m pa vle wè yo pou yo demaske yo devan nou, se pou rezon sa ki fè m di yo retire yo devan nou. Paske prezidan an, sa fè m anpil mal pou prezidan mouri nan fason sa a. M pa swete misye mouri nan fason sa a, e pa sa m te vle. Wi, bon, nou tout, e pa sa n te vle, sa n ap diskite la. Men, kijan Okap ye kounye an la maten an? Ou Okap oubyen ou gentan desann Obòy? Non, mwen m se Okap m rete. M rete tou pre èpòt la, la m kote yo rele Site Blu, dèyè legliz Tabènak la, lè w pase bò moniman w antre la. E mwen Okap, maten an Okap te leve frèt, Okap tout moun te sou dout, yo pa t vle di pran lari, yo t ap swiv timidman, moun ap soti pa grenn, y ap swiv, ou konnen lari a te bloke. Men, aswè a la, moun yo yon ti jan pridan, moun yo pa soti kenpòt jan, paske vil la yon ti jan frajil nan moman. Di nou non, nou wè e te gen yon responsab ki te pran w, ki te deplase avè w. Finalman, èske ou fè pati de sosyete sivil Okap oubyen ou fè pati de òganizasyon ki genyen nan zòn Okap lan? Wi, wi. Mwen fè pati de òganizasyon Obòy ki se MSGAB, m gen ekip mwen òganizasyon ki se JBL Chèn Bònye lan li. Mwen menm m rete Site Briz, se la m gen kay, m marye, m gen timoun. M toujou fè reyinyon, m se youn nan moun ki te nan ekip kanpay Marie Dieudonne Numa. Si w ap gade lè lapès ki se te bon zanmi m, malgre l fin senatè, bon li vin oblije ap rele m, men li pa gen pwojè pou mwen. M se te youn nan moun tou ki te ap kanpay Marie-Sainte Monpremier lè l te kandida nan dezyèm tou anfas a Moïse Jean Charles. Men pafwa w konnen nan depatman yo, lè w se yon lidè, w ap batay nan komin nan, depi w fin batay pou moun nan, li vin rive nan yon nivo, bon, li vin take care, men li pa gen twòp gran choz pou ou, paske li menm pwojè l, se lè l fin genyen, l ap take care, men l p ap mete w nan pòs vrèman vre, paske l ap bezwen w ankò. Si l mete w yon kote, ou soude yon kote, lè l bezwen l p ap jwenn sèvis ou, paske w ap gran nèg, nan se pwovèb ayisyen, sa vin fè ke yon ti jan, w ap gade la tankou gen anpil moun ki pase je pa gen serye la. Ok, e dirijan, e te gen e kèk polisye ayisyen e etranje e ki te devan w lan, egzakteman, m sonje lè w t ap di Go out. E asalòs, dènye pawòl ke w di nèg yo, men finalman èske sa pa t rive ou pè, piske gen te gen zam sou yo, te gen lòt polisye, èske w pa te branle lè w t ap di yon choz parèy? M pa pè anyen. M poko janm pè, m pap janm pè. M poko janm pè. E si gen moun, gen de moun m pap lonmen non yo la men ki ka rive pre wè w, de nèg ki te depite yo bò, de nèg si w ta jwenn yo, y ap di w kèk se pa nèg ki janm pè moun. E m ap di w sa m ap di w la devan je w. Epi menm si w t ap mennen m nan syèl. Eben monchè, jès lan te ewoyik e m panse ke tout pèp ayisyen e konprann sa w t ap di a. E nou menm nan, nou menm nan Alo Senatè e nou desann chapo nou paske jès lan li sinifikatif paske etranje yo te ebranle kanmenm. Donk monchè kouraj kenbe la. Gade, patwon! E sa e telefòn ou pa vre? Wi se telefòn mwen, li toujou disponib. Pa gen pwoblèm. M pa konn si w razè, si w pa razè, men m ap voye 10 000 dola demen maten pou ou, tande. Men pa gen pwoblèm. M ap mete l sou kont ou. Ou ka pran li sou kont ou? Ba m yon kach. Wi, èske w ka pran l? Paske gen yon kach ki ou ka pa rive, ou ka pa ka rive l. Ouvè l, ouvè l demen maten, ouvè l demen maten. M gen mon kach, m gen mon kach wi. Wi, men mon kach la konn 2000, 3000, 4000, men dènye chif mon kach se 75 000 goud. 75 000 Konbyen kòb w ap voye mwen? M ap voye 10 000 dola pou ou demen maten. Bon, men pa menm si w te wè Chit ou t ap ba li, mwen t ap ban mwen. Paske mwen se nèg pa m. Kiyès? Ou mèt voye l mwen. Èske gade non. Èske m pa ka voye l pa, m pa ka voye nimewo kat elektoral an m ba w tou? Non, m pa bezwen kat elektoral. M ap voye l sou sa a pou ou. E pa telefòn ou sa ye? Wi. M ap voye l sou sa a pou ou demen maten. Mèsi, senatè. Pwochèn fwa lè w wè blan yo di w gèt manman yo ankò. M ale, mèsi. M ap vekse sans avè yo. Kenbe la. Dakò. Voilà un homme, voilà un homme. M ta anvi mande misye yon bagay. Kòmsi, nan nivo bagay misye ap fè, ap fè hit sou TikTok, sou tout lòt rezo yo, m ta renmen konnen èske misye te panse yon bagay konsa ta pral fèt. Misye pa menm panse sa. Wi, ou mèt ban mwen. Antouka, antouka, m panse kèlke pa misye fè nèg yo konprann ke li menm li pa renmen sa. Donk gen dwa gen yon bagay kòmsi ke nèg la gen nan may li. E ou wè son nèg ki debouye l pou l pale kanmenm. Li di w, ey blan. Men sa fè m konnen. Ey yo blan, go out. Go out. Nèg la pa pale anglè men li try may li pou l di nèg yo yon bagay kanmenm. Jès la, etranje yo te konprann jès la kanmenm. Yo konprann li. Ey, ou menm. Wè, wè, li konprann jès la. Paske, wi, paske misye fè l jestyèl tou. E misye non sèlman pale, li fè sin deyò. Misye di, go out! Out! Dènye pawòl misye di, misye tèlman li entèlijan, li pa vle si blan yo se espanyòl, blan yo pale. Men li di asalos. Sa vle di la, li met anglè, li met espanyòl. Pou konprann kanmenm. Donk, m panse ke se te yon gwo jès. Malgre se M pa sonje non misye. Mete asalos pou li. Mete nèg wa. Moun pa fout travay konsa. Yo, ki prezidan k ap mouri an Amerik la pou Ameriken pa konnen? Senyè yo ye. Nou fout kill nèg la. Mare la nou, bann asasen kè nwè. Ou wè sa? Sou fon kouto nan men. Li bay tout fòs. Hey you! Hey! Asalos! Maricon! Salaw! Konnen bagay la mesye. Kote m pran la? E mizè ap pase ou eklate yon bout la. Leon Charles la nan mitan fè vole. Ou wè dwòl? Mwen m pa pati, m pa pale non. Si yo vle, m ap joure nou la m pa p. Hey, Bann asasen! Nou konplis nan touye Jovenel! You kill Jovenel! You kill Jovenel! Anbasadè sa gen pou demaske la! Hey, you kill Jovenel! 37 peyi preske kont nou, yap pran nan men nou, bann vòlè. Nou kraze, nou vann nèg la. Nou pran pòz nou kreye G9. Pou touye yon prezidan an Amerik la konsa. You kill Jovenel! Nou konn se dye nou ye, gyèt manman nou. E fò nou pa vle sa k tiye prezidan moun nan. Léon Charles la, Ti Claude la, anba sa. Konplis lanmò a. Konnen sa. Nou pa wont. Chak otorite ki lage timoun, chak chèf ki lage.